Leve, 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 leve gen zen. Ou wè videyo sa m pap menm edite l, m ap lage l jan l ye a. Donald Trump, 43 èm e 45 èm prezidan Dèzetazini, jodi 18 janvye a, misye lanse pwòp meme coin pa l. M tèlman sezi bagay sa, dans un premier temps, m di yo ake, yo genlè, s on scam, s on scam li ye. Moun nan annik di m sa, m di scam, scam. Men m al gade, m di scam. Moun nan di non e pa vre non. Gade men misye poste l sou Twitter li men la m di yo men yo hack account Twitter misye. Oh! M ap tann inèdtan dezèdtan. Pa gen moun ki konnen. Paske imedyatman yo remake sa bagay la gentan tèlman gentan pwopaje. Si e te yon scam li te ye, yo t ap gentan kouri di sa. Epi lè m al gade tranzaksyon moun yo, di gade tranzaksyon yo non. M wè e pa kout milyon moun ap antre ladan. M di non yon nèg pa pral mete milyon lan bagay konsa. Ok, san l pa gen yon sètèn garanti. Paske moun k ap met milyon, ou pa jwenn milyon atè. Ou pa jwenn milyon atè. Nèg ap antre a 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon, m wè gon nèg ki mete 13 konbyen milyon. Nan, moun sa pa met kòb sa yo konsa. Yo konn yon bagay. M di, you know what? E pou tout bon li. E mwen m ap fè videyo sa la, market cap la gentan nan 11 milya de dola. Oubyen prèske. Market cap la gentan prèske nan, m ap gade l la, m wè l a 10.9 milya de dola. Li gentan rive nan 11, 11.4 m te gade l, sorry. M gade l, li te gentan 11.4 milya de dola. Donk, pa etone nou ke meme coin sa, li pral meme coin number one. Li gen dwa menm pase devan Dogecoin. Devan Pepe, devan Shiba, etc. Meme coin Trump lan, li gen dwa pase devan tout meme coin sa yo. Jounen jodi an la, jou 18 janvye sa a, game crypto a chanje faz. Ok, sa sa vle di? Game crypto a chanje faz. Kounye a nou antre nan yon lòt faz nan jwèt crypto a. Mache crypto a pran yon lòt faz, e m te di nou sa an 2025 pral gen anpil kòb ki pral men m pa t panse bagay la se konsa l t ap ye, enben se kounye an n pral wè kòb nan crypto. Tande? Timoun mwen yo, tande fanatik mwen yo, se kounye an n pral wè kòb nan crypto. Ki enplikasyon sa genyen Donald Trump? Èske w pral, èske w sipoze al envesti nan token sa ou menm eksetera? Men pèsonèlman m pa met yon goud ladan l, m just ap gade sa k ap fèt la. Paske se yon bagay pou mwen ki enkwayab men vrè. M just kanpe, m ap gade, m ap admire sa k ap fèt la. Men kounye a la menm m ap gade a enplikasyon ke sa genyen. Se sa ki enpòtan pou mwen. Sa sa vle di? Prezidan mond nan lanse yon meme coin. Yo toujou di meme coin pa gen itilite, meme coin se scam, se sesi, se shitcoin, se bagay sa yo. Langaj sa yo pral chanje nan jou k ap vini yo la. Mwen premye bagay, m annik gade bagay la, m di madanm mwen, men Donald Trump lage yon meme coin wi. Ou konn ki premye kesyon l poze m? E pa kiyès ki Donald Trump la non, se kisa k meme coin nan? Se pa lòt kesyon l poze m, kisa k meme coin nan? Maten an la, lè w leve w ap gad videyo sa oubyen lè w ap fè nouvèl, ou pral tande anpil medya, anpil news pral pale de meme coin Donald Trump la. E lemond pral envesti nan meme coin nan. Menm sa p ap etone m la pou m ta wè 100 milya la nan kèlke jou. Sa p ap etone m ditou. E kwè m si nou vle, zanmi ki pi rich nan mond lan, Elon Musk, misye pral lanse bagay pa l tou wi. Ou wè, pa gen yon moun ki gen popilarite dèyè l, tande byen sa m ap di w la, pa gen yon moun ki gen popilarite dèyè l, ki tande sa k ap fèt la, ki wè l a de je l, ki pral kanpe gade, ki p ap di fò l fè yon mouvman. Tande sa m ap di w lan. Pa gen okenn moun ki gen popilarite dèyè l, ki te konn ap gade bagay meme coin nan, ki te konn gen nan crypto etc, men ki gen dwa pè envesti nan meme coin, pè fè meme coin pa yo, tout moun sa yo pral fè meme coin nan jou k ap vini yo la. Yo tout pral fè meme coin. Yo tout. Pa gen okenn nèg ki gen ekip k ap panse pou li, ki pa pou kò l, ki wè sa k ap fèt la la a, e ki p ap vin pran pati pa l nan gato a. On bagay nan mwens ke 3 zè tan li gentan fè 11 milya de dola. Gen nèg ki pi popilè ke Donald Trump. Nou t ap dakò avè m. Gen nèg, Donald Trump e pa moun ki pi popilè nan mond lan. Misye popilè anpil. Se prezidan Dèzetazini, e pa li ki pi popilè. Pa gen okenn nèg, tande byen, m te di nou sa, selebrite yo gen pou vini. Pa gen okenn nèg, pa gen okenn ekip, okenn. K ap gade sa k ap fèt la la, ki pral vle pou yo pran ti pati pa yo nan gato a. 1. Anpil nèg se regilasyon ki te bloke yo, yon ti jan pè pou SEC pa vin anmède yo, eksetera. Lè prezidan mond lan di w it's ok to go, li ba w blueprint lan, ou pa menm bezwen panse avèk afè SEC ankò. Sa vle di ke pa gen okenn moun la k ap fè meme coin, depi moun e pa scam l ap fè, yo pral dèyè moun k ap fè scam yo. Ok, moun k ap fè scam, k ap vòlè afè moun, eksetera, yo pral mache sou moun sa yo. Ok, men ou menm ki vle fè yon bagay serye, pou bay kominote w pase, pou yo spekile, pou fè fun, bagay sa yo, epi w kanpe dèyè pwojè a, tèt frèt. Johnson Napoléon, m ap salye w sou track sa. Ou pa ka gen kola choukoun, ou pa ka gen tout renome sa lan kominote a, ou pa renmen menm pran pou bay fanatik ou yo fon kòb. Moun yo renmen w anpil. M ap gade piblisite moun yo fè gratis ti cheri pou kola choukoun pou byè ewo. Ok, anpil respè by the way, anpil respè. M toujou di w sa an piblik kou an prive. Ok, m ap DM ou. Ann pale an prive, ann pale an prive. Ok, gen enfòmasyon fò m ba ou, fò w genyen. Ok, apre sa w a pran desizyon. Ok, w a pran desizyon. But m panse ke Donald Trump la, ouvè pòt la. Baryè a gran ouvè. D-Perfect. Nou pale deja, m ap tounen sou wi, D-Perfect. Mwen menm a madanm ou. Non, nou gen moun dèyè nou mesye dam. Ok, nou ka fè fanatik yo jou. Bon, vye men menm ap fè moun fè kòb. Vye men menm. Vye nèg China. Eh, Mama Boul ap vini. Wilky Toussaint ap sale w sou track sa. Ou pè crypto kon chat. M konprann. M konprann. M konprann. M konprann. Men m te toujou di w m pa dakò. Men jounen jodi a m panse si prezidan mond lan di w it's ok pou meme coin, pou pale de meme coin, pou menm gen pwòp meme coin pandan se w prezidan dèzetazini, ou prezidan mond lan, pa gen pòs ki pi serye ke sa. Pa gen pòs ki pi serye ke sa. Si misye ka gen meme coin li, Wilky Toussaint ann serye. Pou nan la m dakò ou pa pral pwomote scam. M dakò. Men ou pa ka di ou pap pale de crypto sou platfòm nan. Ou pa ka di sa ankò non. Ou pa gen chwa sa ankò non, ou pa gen opsyon sa ankò non. Wilky Toussaint. Eskize m wi, si m site non. Eskize m fanmi. Ok. M konn anpil lòt moun ankò, m pa bezwen fè pèsonalite but guys, game nan chanje. Jounen jodi an la, ou menm ki nan kripto deja, pral gon pakèt bann moun ki pral vin tcheke w, ki pral vin di w sa k kripto a, sa k meme coin nan, men Trump lanse meme coin pa l, sa sa vle di, eksetera. Ranje kò w, ranje fòmil ou, konn kòman w pral pale avè yo. Epi depi nan kominote a yo ye, di yo gon meme coin ki pral sòti la, move move mama boul. Mama boul token, yo te mèt tcheke l sou Instagram, sou Facebook, sou YouTube, sou Twitter, sou TikTok. Mama boul token l ap vini. Semèn pwochèn l ap lage. Pa, non, pa gen kanpe ankò. Pa, deja pa t gen kanpe, men kounye an la nou pral akselere. Nou pral akselere. Epi Mama Pay ap vini an mas. An gen tan ba nou plis detay. La a se sou token Trump nan m ap pale. Èske token sa a se yon token pou w ta al achte? Sa e si w vle. Ou gen dwa deside sipòte Trump, si w renmen Trump ou ka al achte token nan. Ok, men pèsonèlman m poko achte l, e pa gen anyen k di ki si m ap achte l. M poko konnen. Ok. M tounen market cap la gentan twò wo. But, pou istwa ki fèt la la a, this is history. 18 janvye se yon dat anpil moun pral sonje. Game nan chanje. Misye fè l avan, misye, nèg yo fò. Misye fè l avan envestiti lan. Ou konn sa sa vle di? Se yon sinyal li lanse, li di, kripto, misye di kòmsi se prezidan kripto, afè kripto a kòmsi l anbrase l. Menm nan sa k pi, gen moun ki nan kripto e bitcoin, yo di yo e bitcoin, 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 men misye ale nan sa k pi ba a. Pèp la, e pèp la k nan meme coin. Pèp ki nan meme coin. Misye ale kote pèp la ye a. Misye montre prezidan di pèp, non, bro, misye chanje game nan. Mesye dam, misye, Donald Trump chanje game nan. Donald Trump chanje game nan. So, anpil moun pral ap vin pale nou kisa k meme coin nan. Bagay sa pral nan nouvèl, anpil moun pral tande pale de li, anpil atansyon, anpil kòb pral antre ladan l, e anpil moun ap tou rete nan afè bagay meme coin nan. Lè moun wè kòb moun ap fè, yo pral pale de sa. Men moun ki fè tan kòb, tan kòb, tan kòb. Guys, anpil lòt nèg pral lanse token yo 2025 lan, ou menm ki te nan kripto deja, ki te deja konprann kripto, ki konprann jan game nan jwe, tout moun sa yo ki pral vini an la, yo pral exit pou ou, exit liquidity pou ou, ou pral fè kòb cheri, ranje kò w pou 2025 lan pou fè kòb mon amour, fanatik mwen yo ranje kò nou pou nou fè kòb, kòb! M te tou di nou sa, depi nou nan kripto, nou gen dwa reve milyon. Nou pa fou. Si w nan kripto, ou nan meme coin, ou pa reve milyon, bon m te a di w se yon malfektè paske ou se yon vòlè. Eskize m ekspresyon an, ou se yon malfektè, ou se yon vòlè. Paske ou gen, oubyen ou pa konn nan kisa w ye a. Ou pa konn nan kisa w ye a. Mezanmi, m pa fè videyo a pi long, mwen la a, m ap amize m avèk moun lakay mwen la. Mezanmi, non pak mwen ye la, non pak datraksyon. M mennen ti gason m nan la, men zen an tèlman près. M di tèt mwen, you know what? E zen an tèlman près. M di bagay sa, m pa ka rete. Mwen menm e premye videyo sa menm edite m pa pral edite l. M ap lage l jan l ye a. M renmen nou anpil. Bondye renmen nou ankò plis ane 2025 lan, this is it, this is the year. Don't fuck this up, ok? Pa ranse afè sa, pa gen kaka la, eskize m ekspresyon an, pa gen rans la. Mesye, ranje kò nou. Nou pral fè kòb.